Kòman nèg ye? Sa k ap fèt? Kòman w pase cheri? W anfòm menn? Monchè, e m te vle voye vòys sa ba ou, men trè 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 lontan. M te vle pale ansanm avè w. Men pwoblèm ki genyen menn, konnen pa tèlman gen tan. Talè m sot travay, m sot travay yon ti jan bonè se vre, men ou konnen. Nan lè sa a ou menm, ou gen dwa poko sot travay, e nan lè w sot travay la, ou sot travay ta, e mwen pa ka kenbe w lan fasil. Monchè, men sa m te vle rakonte w. M panse ke nou tout nou deyò. Gon seri de bagay k ap pase, nou pa gen kontwòl yo. Anba nan peyi Dayiti, lakay nou, sitou kote n sòti. Men gen de grenn bagay ke nou te ka fè, chakenn nou menm ki deyò a. Nou te ka anplwaye yon seri de teknik pou nou wè kòman nou te ka fè pou n sove yon seri de bagay. Imajine w, e nou wè kilti nou nan peyi nou tèlman fin depafini, tout sa ke ki kreye nan peyi a, tout bagay natirèl ke nou te genyen, bon, yo tout vin pase. M ankouraje chak nou menm ki deyò, ki nan yon lòt peyi, ki ta panse pou peyi Dayiti. Rezon an, nou chak ta ka gen yon vizyon pou n fè yon bagay nan peyi a. Ou konnen Ayiti la pou le moman, pou yon moun manje yon poul, yon poul peyi, se sèlman nèg ki gen nan men yo boujwa ki ka manje yon poul peyi. Se sèlman boujwa ki ka manje yon poul peyi. Pou yon moun manje yon bannann, e malere a plante grenn bannann nan se vre, men lè l resi al vann li, se yon gran nèg ki achte l, paske malere a menm oblije vann li pou l achte yon vè diri pou l al manje, gran nèg la menm achte bannann nan pou l al manje ak poul peyi. Malere Ayiti pa ka manje yon poul peyi, malgre yo gade kèk grenn poul, yo wè l yon ti jan difisil pou yo, pou yo rale yon poul nan poul yo gade yo pou yo touye. Pase yo gen bezwen lajan pou yo fonksyone. Yo deja al vann poul la pou yo achte plis poul ki soti nan peyi Sendomeng. Sa vle di nou wè tout bagay natirèl sa yo prèske disparèt nan peyi a. Nou chaken nou menm ki sòti yon kote, pa egzanp, chak moun ki sòti nan yon depatman, yon zòn, ou ka di, monchè, ban m achte de twa douzèn poul sa, m fè yon poulaye, poul peyi. Poul yo ap ponn, y ap peple. Pou nou wè kòman nou te ka kenbe plan sa, plan natirèl sa, nou te ka kenbe l. Nou chak ki deyò tou, nou te ka di n ap achte yon de, twa, kat douzèn plan bannann, nou voye plante. Senpleman bannann nan ap grandi, l ap kale bannann epitou l ap fè lòt boujon. Yo ka rache yo kontinye plante yo ankò. Alafen ke nou menm, lè ke nou desann nan peyi nou, nou ka jwenn yon kote nou manje yon grenn bannann natirèl. San se pa Sendomeng li sòti. Gen anpil bagay ke nou te ka fè anba a, nou menm ki deyò. Ou konprann? Tout sa ke nou fè a, lè w pran le ka de kokoye. Lè w pran le ka de kokoye, kokoye a li menm, li prèske fin detwi pa Sendomeng, paske Sendomeng yon ti jan detwi kokoye nou yo pou kokoye pa yo ka antre. Li detwi pitimi akoz de malta H Ayiti t ap fè, li detwi pitimi an pou malta pa l la ka vann. Men gen anpil bagay ke nou ap pèdi akoz de Sendomeng k ap detwi nou. Ou konprann? Sa vle di, nou menm tou, gen de bagay ke nou ka fè. Pa egzanp, nou gen timoun ki fèt deyò lan peyi a. Timoun ki fèt Etazini, Brezil, Chili, plizyè kote. Yo se pitit Ayisyen, Ayisyèn, men gen yon jou ke nou ta ka al Ayiti avè yo. Pou nou ta kite tout pwodui nou yo pèdi nan peyi Dayiti. Kijan nou pral fè fè yo manje yon grenn bannann ki sòti nan tè pa nou an? Kijan nou ka fè yo bwè yon kokoye? Kijan nou ka fè yo manje yon patat? Kijan nou ka fè yo manje yon bout yanm ki sòti nan peyi pa nou an pou nou di, pou yo goute l? Kijan nou ka fè yo manje yon poul peyi? Kijan nou ka fè yo manje yon kabrit ki sòti Ayiti? Pou l wè l diferan, pou l manje yon bout vyann bèf ki sòti Ayiti, pou l wè l diferan, nètman diferan avèk vyann kote l sòti, kot nan peyi l fèt, ke l ap manje chak jou a. L ap vin wè yo pa gen menm gou, l ap vin wè ke se yon bagay natirèl, natif natal, e l ap vin wè Ayiti se yon peyi li menm li ka gen yon kè pou li. Sa vle di, tout bagay sa yo, e chak moun ka fè yon bagay, chak moun ka fè yon panse. Ou ka soti nan yon peyi, nan yon zòn kote ou soti a, li konn fè yanm anpil. Men ou menm ki deyò a, ki Etazini, ki Brezil, ki Chili, ki Sendomeng, ki nan kèlkeswa peyi ke w ap viv la, ki Lafrans, ou ka voye achte yon 15, yon 20, yon 10, yon 5 ton, douzèn plan yanm pou voye plante wi. Gen tè pou sa. Plen tè Ayiti k ap gaspiye, ki pa plante. Men w ap jwenn de abitan ki ka reskonsab sa, ou konprann? Ou ka voye achte yon 15, 20 plan yanm ou plante. Nan kèlke ane, nan yon ane ankò, lè w rache yanm sa yo, non senpleman w ap jwenn plis plan, li ka vin ba w 200 plan. Li ka vin ba w 300 plan. Yanm la ap toujou pwodui. Ou konprann? Yanm la ap toujou pwodui. Lè w gen yon dyaspora parèy ou ki desann Ayiti, ou ka di l, ou ka refere l tèl kote, di l al tèl kote, l ap jwenn yanm pou l manje wi, l ap al achte nan men moun yo wi. Ou ka refere l, lè w fè gadinay kabrit anba, ou ka voye achte yon de, twa, kat douzèn kabrit. Enpi ou mete, ou mete lan, ou mete, ou mete la wi, ou fè yon pepinyè, ou fè yon elvaj kabrit wi. Sa vle di lè w gen dyaspora parèy ou ki desann anba, ou ka di yo monchè, al tèl kote w ap jwenn kabrit pou w manje. L ap al achte nan men moun ki reskonsab la. L ap al achte yon mal kabrit pou l manje. Hein? L ap al achte yon mal kabrit pou l manje. Kabrit la ap fè pitit, y ap grandi, y ap peple. Nou toujou kenbe, nou toujou kenbe pwodui natirèl lakay nou an. Imajine w, tout bagay, nou panse se Leta ki ka fè tout bagay. Kòman Leta ka fè fè tout bagay? Leta pa ka fè tout bagay. Si nou lage tout bagay sou responsablite Leta, nou ap gade, nou ap wè peyi nou an, li detwi konplètman. Tout sa w wè n te konn fè Ayiti, tout ap pèdi valè, tout ap vin detwi. Kokoye ap detwi, pitimi kòm li detwi, mayi nou yo ap detwi, patat nou yo ap detwi, kòm mazonbèl li menm li deja detwi, tout bagay mango, veritab, tout ap detwi. Konprann? Paske, paske nou pa bay, nou pran tout bagay alalejè, nou lage tout sou kont Leta. An nou repanse pou nou wè kòman nou ka kenbe agrikilti lakay nou. An nou bat pou nou kenbe agrikilti lakay nou. Paske agrikilti a se yon motè li ye, se yon motè devlopman li ye nan yon peyi. Imajine w nan de peyi kote ou wè de bout machin k ap rantre anba agrikilti, se bout machin kòmsi e depite, senatè Ayiti ap woule. Men yo k ap rantre anba raje isit nan jaden wi. Pou al rekòlte, pou al travay wi. Se di ke se jaden an k ba yo l wi. Li pa vin gon, li pa vin, li pa vin depase yo non, paske se jaden an yo travay, yo ba yo l, yo pa pè foure l nan jaden an tou non. Yo pa pè pran wout jaden avè l non, pou y al nan travay avè l, paske jaden an k ba yo l. Imajine w gen anpil bagay nou te ka fè. Chak moun ka pran yon responsablite pou l di, Jodi a m pran yon desizyon. M ap voye achte kèlke plan bannann mwen plante, mwen bay plante. M ap voye achte kèlke plan kokoye m bay plante. Sa yo, n ap kenbe pwodui lokal nou an, n ap kenbe pwodui Ayiti a. Paske pwodui sa yo prèske detwi Ayiti. Akoz de Sendomeng ki la k ap founi nou manje, k ap founi nou pa l yo, l ap fè yo, l ap vin vann yo ban nou, enpi pwodiksyon pa l la ap mache, pa nou ap detwi l san valè. Imajine w ti diri k fèt nan peyi Dayiti a, se gran nèg ki manje l. Lè w pran leka vè diri peyi a, lè pou w achte yon vè diri, lè pou w achte yon vè diri, yon vè diri blanch, ou oblije, ou ka achte 2 vè diri blanch avèk kòb w ap achte yon vè diri peyi. Kòman w pral vle pou moun nan li menm, se pa gou ke l ap chèche kounye a, l ap chèche yon kantite. Kantite ke l ap chèche a pou l ka ba tout moun lakay li pou yo tout ka manje vant plen. Li panse si l pran yon sèl vè diri peyi a, li p ap sifi. Li oblije pran 4, 5 vè diri, vè diri, vè diri blanch lan, ki pa menm bon, ki pa menm gou. Akoz de lajan l. Li lè pou nou fè yon jan pou nou wè kòman nou kapab chanje sikonstans. Pou nou wè kòman nou ka kenbe yon seri de pwodui lakay nou. Pou nou wè kòman nou kapab chanje sistèm peyi Dayiti a. Kòman nou kapab kenbe an vi pwodiksyon lakay nou an. An nou chak fè yon efò. Fè sa w ka fè lan peyi w, fè sa w ka fè. Nou ankouraje w, si bò lakay ou e yanm li fè, voye achte yon 2 douzèn yanm plante. Ou ka fè sa, ou ka ede peyizan yo tou, ou kapab. Ou ka fè mezi w kapab. Ou konprann? Ou ka fè mezi w kapab. Ou pa ka fè plis ke sa, men ou ka fè tou. An nou sispann gade sou Leta. Paske agrikilti a, se pa Leta ki ka kenbe agrikilti nan yon peyi sèlman. Nou genyen Ayisyen tout an jeneral, nou ka ede agrikilti a mache. Nou kapab. Nou kapab. Nou ka envesti nan agrikilti. Ou menm ki Miami, ou menm ki tout peyi nan lemonn antye, ou ka envesti nan agrikilti. Ou gen fanmi anba, ou gen zanmi. Ou ka ede yo, ou ka ede yo lagrikilti, ou ka fè agrikilti a mache. Si w pa vle voye, ou ka desann Ayiti, ou chèche kote k gen yanm, ou ka chèche kote k gen kokoye, ou ka chèche kote k gen kèlkeswa sa w vle plante a, ou ka chèche kote k genyen l, enpi w fè yon acha. Ou fè yon acha, enpi w kòmanse jaden an. Ou fè jaden an. Apre sa w ale, ou bay responsab. Ou kapab, si w pa gen konsyans pou konfyans nan yon moun pou voye fè l. Men ou ka desann ou fè l. Ou ka peye fè l, ou ka travay ou fè l. Sa ap ankouraje peyi a tou, sa ap ankouraje, ou konprann, lòt moun, chak moun ap kouraje al fè l. Men nou deyò nou wè peyi, nou wè peyi, nou deyò, nou chak nou deyò, nou wè kòman e bagay yo ye, nou wè tout kòman devlopman fèt. E pa leta sèlman k fè devlopman lan yon peyi. Si se leta nou ap panse k pou fè devlopman lan yon peyi, nou chire. Paske leta pa ka fè tout bagay pou nou. Leta pa ka fè tout bagay pou nou. M swete Bondye beni nou, m renmen nou anpil. M swete ke nou reflechi sou ti apwòch sa pou nou wè kòman nou ka panse pou nou ede peyi nou avanse. Paske jan nou wè la, peyi a li ap li nan faz pou li kapab pou tout bagay ladan l, tout bagay natirèl nou yo, yo pwobab pou yo detwi akoz de fenomèn ki ap vale tèren sou nou epi l ap detwi nou tou pou l wè kòman li menm li ka pran monopòl la nan men nou pou li sèl chèf e sèl wa nan Karayib la ki tou pre nou la a, ki tou pre nou an, epi l ap detwi tout bagay pa nou yo pou l wè kòman li te ka mete bagay pa l. An nou ouvri je nou pou nou wè kòman nou ka kenbe agrikilti pa nou an vivan. Paske w goute, lè w goute yon mayi Ayiti, avèk lè w goute yon mayi Sendomeng, e pa menm bagay yo ye. Ou fè esperyans lan w a di m. Bondye beni w. Tchaw, se te avè w Jolnes TV. Abòne enpi like videyo nou yo pou nou ka kontinye fè w panse pou Ayiti chak jou plis. Bondye beni w, m renmen w anpil. Dakò?